m di nou. Ki kote w prale w ap kouri konsa? Gen yon gwo katastwòf ki pral rive. Lemond pral boulvèse. Jan Mèt la wè l nan revelasyon l nan, pral gen yon gwo bagay ki pral rive nan lemond. Sa ap pi mal ke 12 janvye ki te pase a. Bon, pou sa 12 janvye te fè nou, nou pral gen yon bagay ki pi mal toujou. Kisa nou dwe fè menm Bondye nan ti peyi sa a? Se pa lòt anyen. Tanpèt sa k pral soufle nan tout mond lan, mond lan k pral boulvèse a, se nouvo albòm Klass la k pral lage. Ke Bondye beni nou e gade nou. Mwen resevwa tout pouvwa nan syèl la ak sou tè a. Ale, fè disip nan tout nasyon. Batize yo nan non Papa a, ak Pitit la, ak Sentespri a. Ansenye yo pou yo kapab obeyi tout bagay mwen te mande pou n fè. Mwen la avèk nou toulejou, jiska lafen dimonn. Amèn. Mesaj sa sòti epi jwenn sipò Delta Force.